Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou retwouve w sou chanèl la. M ta kapab di yon plezi ki emaye dangwas. Paske sa k ap pase nan peyi Dayiti jounen jodi a la, se bagay m ta kapab di ki mande pou fè yon maksimòm refleksyon. Nou pral fè yon ti rawonndòp sou sa ki te pase ayè nan yon pwochen emisyon piske gen anpil kote nan peyi a, byen bagay yo pat bon ditou, men j'ai vu des images des policiers ki yo menm ap trennen 2 sitwayen, imaj sa yo, yo bay fwa o do, e map mande m kot peyi sa prale. Men gon bagay ki choke anpil moun, c'est la mort d'un citoyen répondant au nom de Jean Serge Alcimé, alias Pierre. Genyen yon sitiyasyon ki t ap evolye o nivo de Dèlma 18, blòk Kafou Peyan. E pandan dezyèm jou grèv lan nan peyi Dayiti, sitwayen sa pral pèdi lavi l pandan li sou yon moto, si n ka kwè youn nan prezantatè emisyon Brase Lide sou radyo RCH 2000, Mèt Osnel. Sitwayen sa se li menm ki konn al pote manje bay Arnel Belizaire nan prizon an, Jean Serge Alcimé. Li konn pote manje bay anpil lòt prizonye. Se youn nan moun tou yo te arete ansanm avèk Arnel Belizaire men par la swit ki ta pral jwenn liberasyon l. Mesye sa, pandan l ap pase nan blòk Kafou Peyan, yo kanpe l, li te sou yon moto, yo tire misye, misye pa fin mouri e yo mete dife sou li ak tout moto a. Premye bagay ou ta kapab di tèt ou, ki gwoup ki fè aksyon sila? Men nan zòn sa a nou konnen ke genyen 2 gwoup aparaman ki ap afwonte, les gens de Mayar mele avèk Bèlè epi les gens de Delma 6. Men ekoute, poukisa sitwayen sa a pèdi lavi l? Èske yo te idantifye l alye a yon gwoup de bandi? Se otan de kesyon kil fo se poze. Men sa n ap di tèt nou, nou kwè ke peyi a rive nan yon sitiyasyon de non retou. Èske w konprann ke jounen jodi a la a, ou ka ap mache dan la repiblik, epi yon sitwayen chwazi li di jodi a ou p ap viv ankò ou menm, y ap touye w. Se sa k fè, mwen te poste yon emisyon yè, gen yon sitwayen ki fè yon blag, moi j'estime que c'est une plaisanterie saumâtre. Lè w di ke ou konnen kote m ye, w ap vin pran m. Menm si se te yon blag, ann pa fè jan de blag sa yo, paske n konnen ke tout moun ki sou RL Prod nou familye. Donk gon seri de blag nou oblije evite yo. Bagay la di mezanmi nan peyi Dayiti. Imajine kòman yon sitwayen mouri e moto a m kwè daprè sa yo di l te genyen ekrito RCH 2000 sou li. Donk misye mouri, yo bay nèg la yon bal, daprè enfòmasyon yo, misye ap trepase l poko fin mouri, yo mete dife sou li ak tout moto a. Wa va poze tèt ou kesyon pou di, men sa k Ayiti a jounen jodi a? Men Ayiti n t ap chache a, men Ayiti nou te mande a e nou jwenn ni. Il y a quelqu'un qui a pris la parole pour dénoncer tout ça. Nan jounal Première Occasion, le nom de la personne c'est Vanel Louis Paul. Li se gran frè Janel Paul ki nan Penitansye Nasyonal e li menm pale sou kesyon sa pou di ke se l'horreur la plus totale. M ap di mèsi ak Leta ayisyen. Rezon k fè n ap di mèsi avèk Leta ayisyen, se pa rapò avèk si te gen yon jistis ki t ap mache ann Ayiti, Leta ayisyen te konn an tèm de jistis, jodi a li pa t ap pèdi jan Joël Alcimé Ti Pierre ki rive tan yè k ap pot manje pou nou nan Penitansye Nasyonal pandan l ap pase nan Dèlma 18, nan kafou zòn Kafou Peyan. Li pase yo touye l, yo liche l e yo menm boule l. Misye rele Jean Serge Alcimé alyas Pierre, se sa? Wi, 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 mesye Guerrier. Ok, mwen wè se chofè RCH 2000, èske se sa? Li se chofè RCH 2000, li se chofè depite Anel Belizaire, e se li menm tou lè l sot penitansye nan lè dizè, onzè, se li menm ki pot manje pou Anel Belizaire Kwadèboukè. Sa vle di jodi a Pierre Guerrier, sa k rive a, mwen menm se leta ayisyen sèlman pou m di mèsi avèk lajistis ayisyèn ki gon pakèt jij, ki gon pakèt komisè gouvènman ki pa pran responsablite yo nan sistèm jidisyè. Paske lè w pran apre 15 mwa, Pierre ap monte desann. Depi le jou yo arete nou soti Senmak, yo fè tout pakou sa avèk nou, yo voye avè nou Jakmèl, jiskaske yo rive arete nou, nou vin nan Penitansye Nasyonal, pou Leta ayisyen pa janm pran yon desizyon pandan te gen yon jij enstriksyon ki bay yon òdonans ki mande pou li bay 4, 4 mesye nan 4 nan mesye yo, ki se Gary Philémon, ki se Jean Pierre Fleury Job, ki se Mackenson Estéril, ki se Paul Joanel. Pou avèk Anel Belize avèk Félix Emilus yo te voye nan koreksyonèl al jije pandan komisè gouvènman an konplis konplis otaj avèk prezidan de la repiblik la, yo fè yon òdonans, yo fè yon apèl a òdonans jij la. Kou dapèl gen tout tan sa fèmen Guerrier, li pa janm ouvè jiskaske jounen jodi a yè nan lè 8 è. 9 è nou pèdi pye pandan l ap pot manje ba nou. E se si sa fèk pi di a, daprè temwayaj moun nan zòn nan, yo di w Pyè pale e Pyè di yo se manje l ap pote pou pakèt prizonye yo te arete avèk Anèl Belizè. A tout sa, mesye yo touye l. Li ta prale oubyen li ta pot manje? Li ta pral penitansye. Lè l sot penitansye, se lè sa l al Kwadèboukè. Se li ki fè tout pakou yo Guerrier Dieuseul. Se li menm si nou gen yon pwoblèm. Yo tiye e yo boule misye tou? Alo? E yo tiye l, yo boule l. Ok. E sa pase San Fil? Wi. Sa pase ki kote egzakteman? Se nan Kafou Peyan. Sa vle di, li soti lakay li, li fè pakou sou moto, li te gen yon gwo moto Apollo yo, li te sou li. Nèg yo kanpe li, li genlè pale avèk yo, yo mande l telefòn li, genlè nan bagay m pa konnen sa yo t ap di avèk li, jiskaske yo vire yo tire sou li, li pran bal, lè l pran bal li tonbe l mouri, nèg yo mete dife sou li. Se si, atou te met dife sou li, li potko menm fin mouri yo boule l. E sa m t ap di w, enfòmasyon yo rapòte ke, enfòmasyon ki vin jwenn nou la fè konnen ke yo te tire l efektivman jan w sot di an, li genlè potko mouri oubyen li pa, bal lan pa fè efè li ta dwe fè sou li, kòm gon bann moun ki di ke gen moun ki pa pran bal, yo brile l tou vivan. Yo brile l tou vivan, selon enfòmasyon k ap pataje avèk nou la a, e yo di ke gen yon chèf gang tou pwisan nan Riyèl Mayar ki genlè pa ta inosan nan sitiyasyon ke w ap esplike la a. Ou okouran de sa? Bob se, sitwayen sa ki rele Pyè a, misye pa janm nan anyen k louch. Se sa k fè yo di w se chofè depite Anèl Belizè. Non, mwen pa di, mwen pa di l nan anyen k louch non, m pa di l nan anyen k louch non. Mwen di enfòmasyon ki vini ta lese konprann ke se chèf gang tou pwisan Riyèl Maya ki ta egzekite misye ki ta fè aksyon sa a. Yo boule l tou vivan. Li potko mouri lè yo boule l lan. Se sa m ap di Gagi. Se sa m ap di Bob se. Lè yo fè yon nèg yo nik di l se chèf gang nan Riyèl Maya. Li pa konn anyen de Riyèl Maya. Non, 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 se pa misye. Ou nan konfizyon. Ou nan konfizyon. Se pa misye ki chèf gang nan. Mwen di w enfòmasyon ki vini jwenn mwen fè konnen ke krim nan revandike pa youn nan chèf gang tou pwisan nan Riyèl Maya. Yo te tire l efektivman, men l pa t mouri lè yo boule l lan, yo boule l tou vivan. Non, nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa konnen sa. Nou pa konnen, se sa k fè enfòmasyon ki rive jwenn nou. Se pandan l ap pot manje pou nou, l ap pase nan zòn nan, bandi yo kanpe l, yo tire sou li, epitou yo mete dife sou li. Quand on entend ces nouvelles et on voit quelques images qui vous proviennent d'Haïti, ou menm ki aletranje ou di tèt ou, Waw mon Dieu, sa se la déchéance de l'homme dans toute son horreur. Pèp ayisyen la ap viv ak yon horreur éternel. Pa gen moun ki konn ki kote pou yo fè. J'ai des amis qui sont à l'étranger qui me disent j'ai envie de revenir mais je leur dis non. Peyi sa a li poko gen yon klima pou moun ta tounen vin fè menm yon segond ladann paske moun kap viv nan peyi Dayiti pou kwè li la ce sont des gens blindés. Se pa blende nan sans kòmsi w pap pran nan bal non. Se de moun ki dòmi leve ak yon sitiyasyon e ki konn sitiyasyon an byen. Se sa k fè dènyeman m t ap gade sou yon stati yon zanmi m ki Ozetazini ki di ke bagay la rèd nan peyi Etazini, nèj, oke bagay la rèd se vre. Men lè w ap tande sa k ap pase lakay, ki sa w di tèt ou? An fen de kont, m di ke nou menm, nou nan lanfè a. N ap viv nan lanfè a. Annatandan ke Bondye nan syèl la touye dife sa a ki ap kankannen nou maten, midi, swa, paske jan bagay la ye la, e sèl Bondye ki pou chanje l. Sèl Bondye. Moun ki kwè nan lapriyè, priye pou peyi sa a. Paske nèg isi pa vle peyi sa a chanje vre. E de jou an jou, nou ta kapab di, nou prèske wè nou pi pre siy apokaliptik yo ke anpil lòt peyi. Touye yon moun, pase l yon bal, li poko fin mouri, ou mete dife sou li, sa sa vle di? Antre nan yon zòn, fè masak, lapolis ap tape yon kote, bandi ap frape yon lòt kote, kidnaping, ensekirite, tout pwoblèm nan kò pèp ayisyen. Jis avan nou ale, m ap raple nou ankò yon fwa, emisyon revandikasyon an, li avèk nou deja. E m te vle bay emisyon an non ki rele Rappel sur l'actualité. Men Rappel sur l'actualité se lè w nan peyi serye, w ap viv byen, epi gon aktivite oubyen yon aktyalite k ap pase, ou kòmante sou li. Men jan nou ye la, m pa kwè nou oblije antre nan lojik Rappel sur l'actualité. M vle rele emisyon sa Revandikasyon. Ou menm ki ap tande emisyon sa jounen jodi a, voye voice ou a nan nimewo sa 33 26 64 20, li rele revandikasyon. Ou gen pwoblèm ak yon moun, moun nan fè w yon enjistis, voye l ba nou. Leta fè w yon enjistis, voye voice ou a ba nou. Li pa dwe depase plis ke yon minit. Ou menm tou ou se yon bandi, ou ta renmen depoze lèzam, voye voice ou a ba nou, n ap fè kontak pou ou, pou kapab antre nan lojik sa a. Nou ouvè pou tout moun, pou tout sektè. Donk se a ou menm, e m panse ke tout moun ki aletranje yo ki bezwen voye voice, ebyen yo kapab voye l nan 33 26 64 20. Di ki pwoblèm ou, paske bagay la grav nan peyi Dayiti. Nou pa ka kite se mwen sèlman k ap pede pale. Fòk nou pale tou mezanmi. Dènyeman m te di ke kòmantè nou evidan. E li toujou bon lè nap kòmante. Men m pa kwè se sa sèlman. Fò yo tande vwa nou. La voix de la détresse sur votre channel. Fò moun yo tande l. Tout moun ki aletranje yo, yo gen nostalji, yo ta renmen vin Ayiti. Men yo pa kapab paske bagay la dur. Nou ouvè liy nan pou ou. Voye voice ou a nan 33 26 64 20. L'émission ça commence à partir d'aujourd'hui. Comme on a l'habitude de faire, c'est évident de faire un maximum de partage. Et puis commenter. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Et puis pa bliye ba nou ti pouce bleu an justement pour nous dire que vous appréciez le travail comme toujours. Et puis après on se dit à la prochaine.